Souvan nou kwè reyisit dwe vini nan yon moman presi, nan yon delè nou fikse, ak nan yon plan nou trase. Gen sitiyasyon ki parèt sou wout nou san avètisman, san eksplikasyon, san pran tan pou n te prepare tèt nou. Nou pa t chwazi yo, nou pa t envite yo, nou pa t planifye yo, nou pa ka kontwole yo, nou pa gen pouvwa pou n dirije yo. Yo jis rive. Ou te gen plan, ou te gen direksyon, ou te kwè ou te konn kote ou prale. Epi, yon evènman rive. Pa paske ou fè yon erè, oubyen pa paske ou pa t travay di ase, men jis paske lavi deside vire. Lavi pa toujou suiv plan nou trase yo. Gen moman kote yon sèl evènman sifi pou chanje direksyon yon chemen nou te panse nou te fin konprann. Pafwa, se yon mo yo di san yo pa konnen ki enpak li ka fè. Kapab se yon desizyon ki pa t pou ou, yon nouvèl ki boulvèse balans ou, yon pèt, yon separasyon, yon opòtinite ki fèmen san eksplikasyon, yon chanjman brital ke ou pa t pare pou li ki chanje ritm lavi ou te genyen an e ki kite yon vid ou pa te janm imajine. E se nan silans sa yo, lespri a vin chaje avèk on pakèt kesyon. Poukisa sa rive m? Èske m toujou ap avanse? Èske sa m ap viv la gen sans? Èske sa ap ralanti m oswa fòse m abandone sa m te kwè m te fèt pou m te reyalize? Èske m toujou sou bon chimen an? Èske sa ap kraze rèv mwen yo? E rèv mwen yo? Kisa y ap devni? Men e si evènman nou pa ka kontwole yo pa vini pou kraze nou, men pou revele nou? E si yo pa vini pou detwi rèv nou yo, men pou n redirije yo? Nan epizòd sa a, nou pral reflechi sou evènman nou pa gen okenn kontwòl sou yo, sou fason yo touche chwa nou, e sitou de fason yo ka chanje direksyon nou san yo pa retire desten nou. E ak sou verite sa a nou souvan bliye, ki se reyisit pa toujou disparèt lè plan chanje, pafwa li jis pran yon lòt fòm. Si se premye fwa w ap koute m e gade m, mèsi paske ou pran tan pou koute m. Si w te deja la, m ap toujou di w byenvini e mèsi paske ou toujou pran tan pou w tande e pataje mesaj sa. Nou grandi ak lide ke si nou fè tout bagay byen, tout bagay ap mache. Travay di, respekte règ yo, pran bon desizyon, men lavi pa toujou mache ak fòmil. Ou ka fè tout sa ki dwat, epi yon bagay kanmenm vini kraze plan w. Reyisit pa toujou kraze paske yon bagay mal rive. Souvan li pran reta, li chanje fòm, li mande pou nou grandi anndan avan li parèt deyò. Nou souvan panse reyisit se yon liy dwat. Men pou anpil moun, li se yon wout ki plen ak detou. Yo ka retire nou nan wout nou te panse ki te bon wout la pou mete nou sou yon lòt wout ki vrè ak sa nou ye. Sa ki fè diferans lan se pa sa ki rive nou, men se jan nou reponn a li menm. Ou ka pèdi kontwòl sou sikonstans yo, men ou pa pèdi kontwòl sou fason ou reponn aprè, sou fason ou leve apre sa. Ou pa pèdi kontwòl sou sa ou aprann de sikonstans ki rive yo. Ou pa pèdi kontwòl sou fason w ap kontinye kwè nan tèt ou. Pafwa, se nan moman nou pa konprann anyen, reyisit ap pran rasin li. Lè yon bagay rive nou pa ka kontwole, li pa frape sèlman plan nou, li frape idantite nou tou. Ou te moun ki te toujou fò. Ou te moun ki te toujou gen repons. Ou te moun ki pa janm rate. E nan moman sa yo, anpil moun panse yo pèdi valè yo. Paske yo pa pwodiktif ankò. Paske yo pran reta oubyen paske yo oblije rekòmanse. Pafwa, evènman sa yo vini pou separe sa ou fè ak sa ou ye. E se lè sa reyisit la vin gen yon lòt sans. Li pa sèlman rive, men li vin yon reyisit total. Yon evènman ka chanje direksyon ou, men li pa oblije detwi destinasyon ou. Gen rèv ki pa mouri, yo jis bezwen tan. E pafwa sa ou te panse ki te fen an, se jis yon tranzisyon. Lè tout bagay fasil, li difisil pou w konnen vrèman sa ou pote anndan w. Men se lè evènman inatandi yo frape n, nou dekouvri pasyans nou, nou dekouvri kapasite nou pou n adapte nou, nou dekouvri lafwa nou menm lè n pa konprann anyen. E sa yo se baz reyisit ki dire lontan. Yo ka fè nou doute, yo ka fè nou poze kesyon, yo ka fè nou pè, yo ka fè nou santi nou anreta. Men si nou pa abandone, tout sa yo vin tounen refleksyon. E tout refleksyon sa yo vin chanje an matirite. Avan, reyisit te ka vle di gen gwo tit, gen lajan, men aprè kèk chòk, reyisit vin vle di lapè, konsistans, fidelite ak tèt nou, ak kapasite pou n kontinye malgre nou pa gen kontwòl tout bagay. Evènman yo ka frape w fò, men yo pa deside kiyès ou ye. Se reyaksyon ou yo avèk chwa ou yo aprè ak fason ou kontinye mache, se sa ki ekri istwa reyisit ou. Sa nou pa ka kontwole yo pa ka kraze vizyon nou yo, sof si nou ta ba yo pouvwa. Si gen yon evènman nan lavi w ou pa t chwazi, ou pa t mande, ou pa t ka evite, mwen vle ou sonje sa. Sa ki rive ou pa defini limit ou. Reyisit pa toujou fè bri. Pafwa li se kapasite pou kontinye viv san ou pa abandone tèt ou. Kontinye mache, menm si ou fatige, menm si ou pa wè klè. Mèsi paske ou te la. Pran swen ou. Ann kontinye grandi ansanm, pataje l, voye l ba yon moun ki bezwen tande sa jodi a. M renmen nou. Bye! N a wè nan yon lòt videyo.